Fanatik NES Prod yo, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. Yo voye m vin di nou, chanèl NES la pral mete pye l atè pou l frape, pou l ba nou bèl pwojè. Kisa li ye? Pwojè sa k te rele L'amour des pauvres la, moun ki te jwe wòl enpòtan yo, Biden pran yo. Kisa li ye? N ap vin nan yon lòt pwojè ki se Bondye ki Bondye. Pa bliye depi n make l, n ap jwenn. Kisa li ye fanatik Chacha Limo yo? Ah, gade yon sipriz m ba nou la. Chacha Limo ap sou pwojè sa. Pa t ap di non sa non, men pase n ap jwenn Chacha Limo k ap ba nou plezi. Nan sa ap gen pil gwo aktè k ap pote bèl imaj ba nou. Kisa li ye? Pase chak lendi sou chanèl NES Prod la, n ap jwenn bèl pwojè sa. Pataje, kòmante, pataje, kòmante, abòne. Kisa li ye? Kite pous lan. Di ki aktè w renmen, di ki aktè ou pa renmen, pou li aranje jan pou l jwenn. Dakò. E la m pran nan. E la m pran nan. Yo toujou di sa. Se nan chemen jennen, yo kenbe chwal mare. Enben, e pa m pran la. E pa m pran la. Sa k pase m la? Fomi sanble mòde m. Jis kote m soti a la, m pa jwenn fomi. Se la fomi vin mòde m. Oh! Kèt, kèt, kèt. Sa m gen nan pye a la? Men pye m ap grate m. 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 Oh! Yon fomi k mòde m. Pye m ap grate m. Bonswa mesye. Silvouplè, enfòmasyon m ap mande w wi. Kijan w fè kanpe m sou wout mwen? Jis enfòmasyon mwen ap mande w, m pa konn kòman w pran sa. Pale non, m ap tande w. Ou pa konn ti mesye yo rele Debò sou katye a la? Sa Debò gen? Sa Debò gen? Li pa gen non, jis mwen soti lavil la, mwen bezwen konn lakay li, ok? Ou soti lavil ou bezwen konn kay Debò? Ah wi. Paske Timoun ki kote w ye? Moun Senmak. Kisa Debò ye pou ou? Papa m. Sa Debò ye pou ou? Papa m li ye mesye, ok? Ou ka ban m enfòmasyon de kay la ke m mande w la? M pa konn kay Debò. M pa konn kay Debò. Men se konsa menm yo moutre w pale a granmoun? Kòman sa mesye? M di w bonswa. Kisa ou te vle m di w ankò? Ou di m bonswa. Wi. Ou wè m ap vini. Ou ta sipoze pran m, ou met ajenou an pye m pou w mande m. Oh, poukisa la? Poukisa la menm? Jis yon enfòmasyon m ap mande w pou m mete w, pou m met ajenou an pye m. Poukisa? Fè e pa Debò t ta papa w. Oh. Malkadi tankou nou, nou menm vye ras moun tankou nou, malfektè tankou nou. Kòman malfektè a? Malfektè tankou nou. Ou wè nou sanble avèk yon moun ki malfektè? Antouka, Fout pran wout ou a. M pa konn moun w ap mande a. Ebyen, ok. Mèsi. Gad lè ti vèmin nan non. Eh, mèsi, kanpe w tande. Gade l non. Se pa pou lamou de Dye la. Ayayay. Ta fout wè m peze gòje li wi. Konnen m pa konn ki moun li ye. Konnen m pa konnen. Kòm se nan bouk la w vini, m a gentan peze kou deja. M a gentan peze kou. M a gentan peze kou. Gèt manman w. Bon mwen, ni ou menm, ni debò a. Ni ou menm, ni debò a. Konnen w pa konnen. Jezi se nan prezans ou nan mwen. Oh, bonswa mesye. Bonswa madam. Bonswa madam, sa genyen? Kòman nou ye? M anfòm, m ka ede w? Wi, se jis mwen nan zòn nan la, m ap pase bay levanjil la. Pase bay levanjil, sa levanjil la ye? Sa l ye? Kòman sa? M ta konn sa levanjil, m pa konn sa l ye non. Ou bay li ye, ou bay, se pa yon kòb li ye? Li pa yon kòb non, se jis yon bagay n ap pataje avèk moun, kòmsi pou ka jwenn lavi etènèl. Poukisa l bon? Ba m poukisa l bon non madam. E sa k fè mwen fè yon ti rete. Èske nou vle koute m? Nou, ou ka chita. Non, mwen p ap chita non, mwen jis prese kote m prale a, mwen p ap ka chita. Men kisa w te vle pale menm? Bon, se levanjil la mwen te vle pataje avèk nou, m pa konn si n ap tande m. Levanjil? Sa vle di moun k ap bay moun pwoblèm nan bouk la la, ou vin pale nou de levanjil? M p ap bay pwoblèm non. Sa k pa bay pwoblèm? Ou wè nou chita la, ou vini ap di pale nou de levanjil. Sa k levanjil la? Men avan tou, nou poko aksepte Jezi Kris? Sa w di m? M poko fè l non e m pa bezwen fè l tou. Poukisa? Kisa ki peche w? Ah, m pa bezwen konnen men m jis di w m poko fè l e m pa bezwen yon bagay ke m pa bezwen fè l tou. M pa bezwen fè l. Sa vle di li yon pwoblèm si w fè l? M pa janm di ke l yon pwoblèm non, men ou pran desizyon pa w, mwen menm m te ka di w chak moun pran desizyon pou yo pran. Ou ka chwazi sa bon pou ou fè l. Epi tou madanm, poukisa tout kesyon sa la? Sa w ap fè yon bagay fè l vwale. Men nou konnen, Jan 3 vèsè 16 di, Car Dieu a tant aimé le monde, qu'il a donné son Fils unique, afin quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Sa w di la mwen, sa w di la mwen, m pa konn, mwen m di sa, mwen menm tout sa ki levanjil mwen, se sa ki bò kote m, zam mwen ki levanjil mwen. Mwen di w la, se zam mwen, li menm ki levanjil mwen, li ki Bondye mwen. Men zam nan pa ka ba w lavi etènèl. L ap ban m lavi paske se li menm lè m bezwen manje, se li ban m manje. Ou pa konnen zam nan se krim l ap fè w fè sèlman. Men se pou krim vin mete l deyò mwen, depi m mete l la, bon mwen m ka fè krim sou ou wi. Men m ta renmen nou asepte Jezi wi. Asepte Jezi la, sa pa nan plan m. E ou menm, kisa w di? Ou vle asepte Jezi Kris? M pa fè a pale avè w deja madanm. Si w ap deplase, deplase madanm. Byen ok, mèsi. Dakò, m kontan wè w. Dakò. Mwen menm tou. Papa, se bon nou pale de bagay de Jezi, Jezi, Jezi. Sa de moun fou yo ye, papa. M t ap mete l nan, m t ap pran l paske nou plen moun anndan la, m bezwen kòb menn. Mwen m tou make je li frè. Wi. Pwochèn fwa nou wè nou konn ap tou kidnape li frè, m bezwen kòb men fonksyone menn. Pa vin pale de li. Ap pale shit e mwen menm sa m ap fè. Yon evite li menm. N ap vin pale de Jezi avèk mwen menm. Men moun yo anndan la pa ka fè anyen. M pral wè yon moun. M pa janm chonje wout la menm. Bon, kontinye mache, m ap jwenn yon moun pou m mande pou yo. Bonswa mesye. M te di w marye deja fi. Ok, ann kite sa. Silvouplè, ou pa fè m tande te pale de debò? E mwen ki kenbe debò pou ou? Non, m pa di sa non. Jis yon enfòmasyon mwen ap mande w paske mwen vin lakay li, men m pa konn kay la trè byen. Ou pa konn kay la trè byen? A wi. Monchè, m pa konnen, m pa konn nèg sa w ap di a. M pa konnen. Bon, si ke ou se moun bò isi a, pa rezon ou ka di m mache pi devan, m mande lòt moun pa rezon pou w ap di m ou pa konnen l konsa? M pa bezwen konnen. Dayè tou, m pa, debò, m pa, m annafè debò. M annafè a debò, pa mande ou gentan gate san m la. Oh, sa w gen san m avè l? Sa m gen san avè l? A wi. Kisa l ye pou ou menm? Se papa m. Se papa w. A wi. Ok. Li se papa w. Ok. Men poukisa ou di tout ok sa ou pran tan sa? Men mesye, ou ka di m poukisa tout vire sa menm? Ou senpman ap vire dèyè m, fè m tankou latounaj. Non, m pa fè l anyen non, m pa fè tankou m fè yon vire. Men ou pa di m anyen non de papa m mwen mande w. Mwen menm m pa konn nèg sa. M annafè a nèg sa. Depi, wè. Men poukisa? An? Yo voye w vin manje m? Pou sa m fè la? Wa! Ou se yon malfektè wi! Ou se yon lougawou. Fè m konprann non mesye. Fè m konprann sa w ap di a pi byen, oke? Paske m pa fin konprann sa w ap di a. Epi, pa fout rele m nan mèt, pa fout rele mesye. M di w m poko marye, pa fout rele mesye. Bon, dat sa a, ti gason ban m randevou l poko janm ka parèt. Sa k pase menm? Oh oh. Non, ban m rele l. Salut madame. Salut monsieur. Oh! Sa w gen monchè jodi a? Ou pa konnen m? Non. E mwen m konnen m? Ou di w pa konnen m cheri? Non, m pa konnen w. Ou ka fè mwen plezi silvouplè? Men, m konn ekri sou Facebook avè w. Byen sou sa. Men a chak fwa lè m ap ekri avè w, m toujou ap di w pou w fè m kado yon foto jis pou m wè kiyès. Ou pa janm fè sa. Non, m pa fè l vre. Se pa sa m ye. Wi, se mwen Stanley la wi. Ah, ok. Men se kounye a w vini? Oh, pou dat m parèt la m kanpe, apèn ta pral rele w. Seryez? Wi, m serye. Ebyen cheri m panse nou ka fè yon ti chita la pou nou pale. Ok, pa gen pwoblèm. W ap eseye ki. Ou ka pale kounye a, cheri. Cheri, pou m byen di w tou, lè m t ap ekri avè w sou Facebook, m te ba w non Stanley la, m pa rele Stanley vrèman. Non pa m se Jokè. Sa k pase menm? Pou m vin la, sa, yon sakrifis m fè pou m vin la, se pa je m pase, men wout nasyonal la m pa ka pase. M oblije kite manch mwen dèyè jis pou m vin kote w la. Rezon. Men pou m byen di w, pou m byen di w, jan w lib la m pa lib konsa. Ou pa janm di m pou ki rezon. Men cheri m panse ke n ap pale plis sou sa. Ok. Pa gen pwoblèm. Bon cheri, ann leve pou ka montre m lakay ou paske lè m vin la m pa renmen kanpe anba pye bwa sa. Non, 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 cheri. Mwen nan lè m ap mennen w lakay mwen, se mwen k ap di w. E m ap ba w lè, lè pou vini an m ap di w. M panse ke cheri ou mèt ale, n ap gentan pale plis. Ou tande cheri? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen lè w rive w a fè m konnen cheri. W a rele m pou w fè m konnen sa. Wi. Ok cheri m nan. Yo piti, ban m di w frè. Wè m mennen w la frè. Men nou la, jis pou yon rezon m mennen w la. Sa k ap fèt la la, m pral ba w ranpli yon misyon men laklè. De w pa kapab la frè, ou pa ka avè nou non. Swa si nou kenbe w, n ap reziye nou kenbe w frè, epi pou w al achte bagay pou nou pou n manje. Men wè nèg sa la, sa mouchwa wouj nan tèt li a. K ap fè makak atè a la frè. Ou pral degaje w la frè, pou kraze kaka l ap fè a pou nou frè. Kòmandan sa w di nan sa la? Yo, m dakò a sa w di a. Eben, sa n ap fè piti sa la? Yo, si misye ranpli misyon byen, misye ap ret avè nou. Yo, eben. Si misye pa kapab tou, n ap voye misye ale. Degaje w non frè. Dan, sa n ap fè kòmandan? Ann ap fè misye anlè. N ap poste la. Ann fè misye anlè. Eben, ok. M ap gade sa misye ap fè. O non sa m pa wè yo. Pou y al chache gwo a kote l ye a mennen ban mwen kounya. Kot pèdi tè sa prale gwo midi sa pandan m ap fè travay mwen an.